Tande byen wi peyi an. Wè brebi mesye ba sèmante afè mawozo se nou menm kap peye sòl pou limena yo a. Map touye yon mawozo. Sa w di m la? Paske gwo soulye gwo doum sa yo fè depi w mande w limena se nou menm gen yon vye kraze premye bagay li di w ou ka peye yon sòl pou mwen. Tande byen wi peyi an. Wè brebi mesye ba sèmante afè mawozo se nou menm kap peye sòl pou limena yo a. Map touye yon mawozo. Sa w di m la? Paske gwo soulye gwo doum sa yo fè depi w mande w limena se nou menm gen yon vye kraze premye bagay li di w ou ka peye yon sòl pou mwen. Tande byen wi peyi an. Wè brebi ba sèmante limena se nou menm ki dou dous vre men m pap ban nou plis ke 150 goud pou yon vye kraze. Sa w di m la? Paske menm yon grenn diri nou pa ka bouyi. Ban nou fon diri ak sòs pwa, sòs pwa leve kouri kite diri a se moto pou m pran pou m ka jwenn li. Tande byen wi peyi an. Mawozo Sendomeng yo di TikTok apre fèmen nou kontan nou gen tout dan nou. Sa w di m la? Men ba sèmante mesye nan travay pou lajan planin ak lajan kòlmat pou nou mouri nan Sendomeng bann san fanmiy. Tande byen wi peyi an. Wè mwen menm pa sèmante, jou m jwenn yon nèg Sendomeng k ap pale de bon jènjan, m ap fè yo ban m 5 an prizon pou ou san lage. Sa w di m la? Paske Sendomeng pa gen bon jènjan. Lè nèg Sendomeng ap mache ak madanm yo nan lari, te kou se manman ak pitit.